Salut, non mwen se Lesly Cangé, mwen se CEO Legacy 509. Men avan tou, mwen se yon Ayisyen natif natal ki vrèman pasyone de peyi m. Jodi an se yon gwo onè pou mwen du fait ke mwen gen pou kolèg de travay pi bon zanmi mwen, Marly Pinson, ki sanse se motè mouvman an. Nou gen egalman Mesye Jacky Chery ki se prezidan YOULA, United Haitians Living Abroad, ki sanse sou teren ayiti an aktyèlman k ap fè yon travay ekstraòdinè. Akonpaye de Madam Marie Santana ki se yon dezyèm kowòdonatris pou mouvman an, 2 moun sa yo ap fè yon travay de mobilizasyon nan zòn Kap Ayisyen an e n ap viv de rezilta ekstraòdinè. So n ap mande w yon ti pasyans pandan ke n ap avanse avèk prezantasyon an. Sa fè lontan depi ke sitiyasyon peyi Dayiti ap dejenere. Jèn nou yo ap viv san zespwa e sa vin kreye yon fiti ensèten pou Ayiti. Aprè anpil konba, nou fini pa dekouvri yon debouche ekonomik pou peyi Dayiti. E mwen rete konvenki ke debouche ekonomik sa a kapab pote yon vrè chanjman nan kondisyon ke pèp nou ap evolye jodi a. Mwen ta renmen ke nou swiv prezantasyon sa a avèk anpil atansyon. Konsèp ke nou pral prezante a se Four Corners Alliance Group, ki se yon pwogram dedikasyon finansyè. Se yon pwogram ki toutafè jenyal ki fè sòti li an jen 2013 isi Ozetazini. Bi pwogram sa a se pou non sèlman edike sou kesyon finans, pwogram sa a gen potansyèl pou l chanje sitiyasyon ekonomik ou e menm pote yon chanjman nan peyi nou ki ap sibi yon dekadans depi dè dizèn dane. Pwogram Four Corners la touche tou lè 4 kwen glòb terès la. Nan moman aktyèl la, Four Corners kouvri plis ke 100 peyi e sa enkli Ayiti. Pwogram edikasyon finansyè sa a se yon pwodui de Cornerstone Alliance Group ki gen syèj li nan Las Vegas, Nevada, isi Ozetazini. Fondatè pwogram nan se yon ekspè nan domèn finans, non li se David Harrison k ap viv Ozetazini. Hi, my name is David Harrison. I'm the owner and CEO of Four Corners Alliance Group. I want to congratulate you for deciding to become a millionaire this year. You should be proud of yourself for taking the steps required to do just that. I also want to applaud you for making it to this step in the process. We here at Four Corners Alliance Group are going to provide you with financial education, personal and professional development, the millionaire mindset, and a compensation plan to help you become a millionaire this year for sure. Believe it or not, you can do this all now for a one-time out-of-pocket cost of only $18. You will be able to receive our entire educational courses and monthly newsletter from your Four Corners Alliance Group profits by simply sharing your Millionaire This Year website. Before you know it, you'll have all of our products and a wonderful newsletter to keep you abreast of everything you'll need to make money, keep money, and how to put money to work for you. We have top-notch leaders from all over the world to help you. Some are even millionaires already. You can do it. Start today. Join us at Four Corners Alliance Group with your Millionaire This Year sponsor. I truly look forward to sending you your first 5, 6, or even 7-figure weekly paycheck. Join us today. Get started right now. Kòm nou sot tande nan entwodiksyon Mesye Harrison nan, Four Corners se sèl pwogram ki ba w posiblite pou konvèti 18 dola trè rapidman an 500 000 dola. Èske l posib? Wi, li posib. Li sifi ke ou gen yon plan e li enpòtan ke ou devlope yon estrateji. Ekip nou an lan Legacy 509 deja fè travay sa pou ou. Nou gen yon plan trè estratejik pou nou enfiltre sistèm marketing nan e nou gen rezilta pou nou pwouve l. Kijan pwogram nan travay? Four Corners Alliance Group se yon pwogram ki sipè senp. Li pran yon envestisman de 18 dola yon sèl fwa. Aprè envestisman 18 dola a, ou pa gen pou retire yon sou nan pòch ou. Si w ap viv andeyò Etazini, envestisman an se 20 dola sèlman. Pi devan nan prezantasyon an, nou pral eksplike w egzakteman kisa 20 dola a kouvri. Chak nivo ke w atenn, konpayi an ba w aksè. pou w telechaje yon seri livrè ki pou edike w nan domèn finans. Sa ki vrèman enpòtan nan pwogram nan, se pa sèlman kote edikasyon finansyè la, men konpayi an mete nan men w potansyèl pou w chanje kondisyon ekonomik ou. Pwogram nan se yon matris 4 pa 6 ki ve di ke w ap touche an lajè 4 pozisyon e an pwofondè 6 pozisyon. An nou pretann ke non w se Mari. Mari rantre nan pwogram nan li envesti sèlman 20 dola yon sèl fwa. Kisa 20 dola sa a kouvri? Lè Mari peye 20 dola pou l anrejistre nan pwogram nan, Four Corners otomatikman retire 10 dola pou l peye premye seri livrè a pou Mari. 8 dola nan 20 dola ke Mari peye a pase pou frè d'administrasyon. Se menm 8 dola sa a ke konpayi an itilize pou l peye moun ki sponsorize Mari a. 2 dola si w ap viv andeyò Etazini e ke ou fè pati ekip Legacy 509 lan, rès 2 dola a pwal kouvri frè transfè avèk frè anrejistreman pou rantre nan pwogram nan. Sa ki enteresan nan metòd estratejik ke Legacy 509 devlope a, sè ke ou gen tout yon ekip k ap travay avèk ou, k ap travay pou ou, epi nou elimine kesyon rekritman an, ki ve di ou p ap gen nesesite pou ap kouri adwat agoch pou anwole moun nan pwogram nan. Si w ap viv nan dyaspora a, olye ke w envesti 20 dola, avèk konsèp Legacy 509 lan, ou pral envesti sèlman 100 dola yon sèl fwa. Avèk 100 dola denvestisman an, w ap rantre tèt ou avèk 4 manm fanmi w oubyen 4 zanmi w k ap viv ann Ayiti, a rezon de 20 dola pa tèt. Avèk sa ou deja ranpli premye nivo nan matris ou an. Apwoch inilateral sa a pral pèmèt ke anpil lajan rantre ann Ayiti. Se rezon sa a ki fè li preferab ke se dyaspora a ki fè envestisman an pou ede 4 fanmi yo ki ap viv ann Ayiti. Lè w fè envestisman 100 dola a, kisa ni ou menm ni 4 fanmi sa yo k ap viv ann Ayiti an pral benefisye de pwogram nan? Otomatikman ke w anwole, ni ou menm ni fanmi sa yo k ann Ayiti pral gen pwòp biznis nou. Four Corners ap ban nou pwòp sit wèb nou, n ap gen sipò ekip Four Corners la, n ap gen sipò ekip Legacy 509 la, n ap touche chak semèn, sa deja ouvri yon gwo pòt pou jèn nou yo ki ann Ayiti k ap viv san espwa. M ap mande w pou fè yon koudèy sou triyang ke nou pral prezante la, sa kapab ede w mye konprann pwogram nan. Ann pran egzanp Mari. Mari rantre nan pwogram nan ak 20 dola. Li mennen 4 Pòl, ki ve di 4 moun. N ap rele moun sa yo Pòl. Mari gentan touche 16 dola komisyon. Nan 16 dola a, Four Corners touche 10 dola pou seri livrè 2 a. Lè 4 Pòl sa yo ke Mari te rantre nan pwogram nan, chak Pòl sa yo mennen 4 Mata nan pwogram nan, ki fè 16 Mata nan dezyèm nivo matris la, Mari resevwa 64 dola. Nan 64 dola a, Four Corners touche 25 dola pou seri livrè 3 a. Lè 16 Mata sa yo ke Pòl te mennen nan pwogram nan, chak Mata sa yo mennen 4 John nan pwogram nan ki fè 64 John nan twazyèm nivo matris la, Mari resevwa 640 dola. E nan 640 dola sa a, Four Corners touche 60 dola pou seri livrè 4 la. Alò, lè 64 John sa yo ke Martha te mennen nan pwogram nan, chak John sa yo mennen 4 Ginette nan pwogram nan ki fè 256 Ginette nan katriyèm nivo matris la, Mari resevwa 6144 dola, e nan 6144 dola sa yo, Four Corners touche 150 dola pou seri livrè 5 lan. Kounye an, 1024 Raymond sa yo, ke 256 Ginette te mennen nan pwogram nan. Chak Raymond sa yo mennen 4 Micheline nan pwogram nan ki fè 4096 Micheline nan sizyèm nivo matris la. Mari touche 491 520 dola. Zanmi mwen, dapre graf ke nou sot wè la, nou deja remake ke se yon pwogram ki senp kòm bonjou. Four Corners ban nou opòtinite pou nou non sèlman edike tèt nou nan domèn finans, men li pote yon opòtinite ban nou kote nou kapab konvèti yon envestisman de 20 dola an 500 000 dola. Aprann konnen kijan lajan travay, se la sekrè an ye. E se sa ke Four Corners ofri nou. Ekip Legacy 509 la ap travay pou kòz Ayisyen, sa fè prè de 20 tan. Finalman, yo dekouvri yon konsèp ki kapab fè yon gwo enpak ekonomik nan vi pèp ayisyen an. Ke se te nan dyaspora a, ke se te an Ayiti. Se yon apwoch jenyal ke CEO Legacy 509 la, Mesye Lesly Cangé devlope, yon sitwayen k ap travay pou byennèt pèp ayisyen an, sa fè lontan. M ap priye w an gras si w ap swiv videyo prezantasyon sa a pou w pote kole avèk ekip Legacy 509 la. Jenès peyi Dayiti se sèl richès peyi a. Si nou pa fè yon efò pou nou ankadre yo, sitiyasyon peyi a ap travèse de mal en pire. Bay pwogram sa yon ti chans. Se petèt dènye chans ke jenerasyon pa nou an genyen pou l kontribye nan yon aktivite ki kapab pote yon solisyon pou peyi Dayiti. Si ou mete 100 dola labank apre 10 an, ou non sèlman p ap jwenn enterè sou li, bank lan ap fèmen kont lan. Tandiske avèk opòtinite sa a, ou kapab garanti w ke envesman 100 dola w la ap pote rezilta ke ou pa ta kwè. Pa nan 10 an, men nan mwens ke 6 mwa. Pa kite 100 dola anpeche w reyalize yon rèv ki kapab amelyore kondisyon ekonomik ou, kondisyon ekonomik fanmi w e menm mete Ayiti nan lòt pozisyon. Pou plis enfòmasyon, kontakte nou nan 704 491 9010 oubyen vizite sitwèb nou nan www.legacy509.com. Mèsi pou atansyon nou.